Bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. M pa vin rete anpil la non. Senp yon ti mesaj ke m ap fè pase. Mwen gen yon nouvo feyton ke m fenk sot ekri la ki pral sòti. E yon moun ki ta renmen patisipe ansanm avè m ka kontakte m nan nimewo sa, ki se 40 64 34 07. 40 64 34 07, sa se nimewo WhatsApp mwen. Si yon moun ta bezwen, ou pa ta gen WhatsApp, ou ta bezwen rele m an dirèk, ou ka kontakte m nan nimewo sa, 35 91 83 17. 35 91 83 17. Ok? E nouvo feyton sa ki se Réalité de vie mama. Ok? Réalité de vie mama. Se yon bèl feyton li ye. Yon moun ki ta renmen patisipe ansanm avè l ka kontakte m nan nimewo sa ke m ba nou an la. Ok? Apati de premye janvye m panse ke premye epizòd la ap sòti. Li pap anpil. Li pap anpil. Li ka anviwon 10 epizòd. Ok? M ap choute feyton sa nan Ona 22. Ok? Men yon moun ki ta renmen patisipe ansanm avè m ka kontakte m nan nimewo sa ke m ba nou an la si nou. Epi gade, pase abòne, kòmante, pataje. Paske gen anpil moun k ap pase sou chanèl la yo gade videyo yo pa abòne. Poukisa n fè sa mezanmi? Ankouraje jèn parèy nou. Ankouraje atis ayisyen parèy nou. Paske m panse si m te yon ameriken la lontan la m te gentan nan 10 milyon abòne la. Malerezman m pa ameriken, se ayisyen m ye, m oblije nan ti abòne sa yo. Men. Pase abòne ansanm avèm, n ap jwenn anpil bèl plezi ok. Fanatik mwen, m renmen nou anpil e m ap pot anpil leson pou nou nan feyton sa, anpil moun ap renmen l ok. Bizou mwa pou mesye wi, non pou medam yo.